Yo, mache la twòp ou frè. Pa wont monchè, pa wont. Menm si m konnen ou pran anpil wont nan vi sa nèg. Ou konnen vi sa menn. Yo, depi ou pa mete yon jan menn. Ou sanwont nèg. Kòman m sanwont la? Bon m pa vòlè m sanwont. Kòman m pran twòp wont? Gen bagay ou pa fè mesye, pa fè sa. Non, ane fò ta pran, si gen 3 fwa 25. Gen 3 fwa 25. Bon ane, sa m jan pou di m la, sa m konnen menm. Ou pran 3 fwa 25 mwen. Nèg, fò gen wont nèg. Sou moun mesye. Yo, bon m di w yon bagay. Yo, vag bagay sa tande frè. M ka fre pye m nan do w. Lage nèg, ou gen plis wont, ou gen plis wont nèg. Yo, ou pran, pou jounen la, 12 wont ou gentan pran. Tankou se figi mas. 12 wont ou gentan pran, ti fi a sot ban yon lafrèz. M ap touye w tande frè. Gen yon nou te pran maten an, m pa konte ankò. E san konte sa manman w konn fè w. Gade eta nèg la. Yo pran twòp wont frè. Si w kwè se manti n ap konte wont nou gen nèg. Ou gen plis wont pase m nèg. Kenbe la. Sa w gen? 25 goud. En 25 sa pou nou fè pou 25 goud. Kòman? Wè mouri pou 25 goud. Kòman nèg mouri pou 25 goud? Gen la. Sa misye ap vin di la? Lajan kèk moun ki tonbe nèg. Kite lajan la nèg. Kòman sa misye ap di m la? Kite lajan moun yo la nèg. Lajan kèk moun ki tonbe. Ou wè nèg ki peyi n ap viv. On peyi, moun ap manje moun epi kounye a mwen fin 5 goud m bal kite men. 25 goud nèg, de dlo 25 goud ka achte wi. Sa misye ap di m la menm? 25 goud pa ka fè anyen non nèg. Ou mèt rele yon traktè pou ki dekole m. Paske mwen m pap sot la san ke m pa pran 25 goud la. Yo, n ale nèg, n ale nèg. Ki bagay misye ap. N ale nèg ki. E pa misye ap prale menm. N ale monchè. Pou lajan, 25 goud monchè. Men jan misye ap prale sa an bon. Ah monchè bon. Ok, ok, m pa prale, m pa prale. Lage la kò mwen. N ale monchè. Lage kò mwen nèg. Sa w fè la? M pa fwe men, m pa fwe. Bon m kanpe la. Yo. N ale monchè. N ale nèg. Yo di misye lage kò l mwen menn epi misye ap prale menn. Oh. Kounye a pou 25, 25 goud nèg ou ap dakò pou mwen pou 25 goud nèg. Ok, m pa sa vag nèg, m pa sa vag. Eh men ann ale monchè, w pa ka kanpe la monchè. Kounye a menn m santi m grangou, m pral antre lakay. Kounye a w ap wè lè konsa mèt a lajan an fin pran lajan. Lakay mwen m pral antre nèg. Lajan an fò grangou. Antoulèka ou deja di m pa pran m pa pran. Eh men ou pa pran ann ale monchè, ann ale lakay. M pral fon al lakay mwen. Paske depi maten nèg. M soti moun lakay m pa janm wè m non nèg. Ah monchè, n ale Ou mèt ale monchè. Monchè. W ap ale lakay w. Wi nèg, m pral fon lakay mwen menm. Enben pa gen pwoblèm monchè. Enben pa gen pwoblèm. Pa nan koz a lajan. Non monchè mwen menm m pa sa vag. Ki tonbe frè. Mwen menm, mwen m pa ranmase atè. Depi lè ou te ou di m sa, m pa janm ranmase atè. M grangou vre nèg. M al gade m wè si yo pa fè kèk bagay lakay la. Wi m pral gade m wè si yo pa kite yon vye djo disèl nan ma. Enben m lage m frè. Anben pa gen pwoblèm menm. M al gade m wè si yo pap kite disèl. Pa pase pre lajan an menm non nèg pou pa gen pou pa gen dan pou pran. Ou mèt ale nèg, ale. Yo ka pa menm fè manje la. Ale menm. Yo pa fè, yo pap pa fè. Ale monchè. Gad figi misye, ou di misye ale menm. Yo ale wi nèg. Ale nèt monchè. Ale lakay nèg e pa kanpe nèg. Pa vire gad dèyè menm. Yo ale nèg. Ale m ale. Yo, yo ale frè. Pa vire gad. Ou pa di mwen tap mache ak yo ale nèg. Misye panse se egare m ye. Yo ale nèg. M pral fout tounen pran lajan. Genlè panse se egare m ye. E frè, men kite lajan atè. Ou tap ri m. Kot lajan ki t atè la? Sa w fè la? E sa w ap fè la tou? Ou wè lajan m te vin pran? Ou wè lajan m te vin pran tou? Baba!